YouTube. Hello tout moun, sa k ap fèt? Sorry guys, mwen te absan, sa fè lontan, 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 lontan. So, m vle di nou ke mwen back, m ap tounen back sou YouTube. Men avan tou, m vle di nou poukisa, sa k pase ki fè nou pa tande m, kisa ki pase ki fè absans mwen. Ok. Avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou like, ki toujou pataje, ki toujou share videyo mwen yo, malgre ke mwen pa poste videyo. Mwen wè ke YouTube lan still ap grandi, nou still ap abone avè m, mwen vle di nou mèsi. Ok, so rezon ki fè mwen te absan sou YouTube, paske nou konnen mwen te opere. Sa gen 1 an. So, pye a t ap ban m pwoblèm. Li te anfle lè m al travay, epi mwen t al fè yon x-ray, e ke yo te revele fòk mwen al wè yon doktè pou yo konnen sa k pase. Men yo te di konsa ke fòk mwen opere. M t ap priye Bondye, m te di, ou Jezi, m pa vle operasyon, m pa vle operasyon an. Epi mwen t al wè doktè, tou sa, paske se te tout yon pwosesis, ok? So, m t al wè doktè. Yè m filme yon vlog pou nou. Vlog lan, menm, m pa konnen. Kote m t al lopital, tou sa, m te vle fè yon videyo pou nou, men m pa konn sa k pase, m pa t renmen vlog lan. M te filme l avèk telefòn mwen, m pa t renmen l, so m pa pataje l ankò, m pa poste l, ok? So, doktè an di m konsa ke operasyon an, li yon ti jan riske, paske ou konnen m fè yon operasyon kote zo an ye an, so, se mwen menm ki pou deside si m ap opere oubyen si m p ap opere. But an atandan, yo ban mwen kèk konprime pou mwen pran pou enflamasyon an. Epi apre sa, si m wè m still gen doulè, m jis ap fè yon mwa ou 2 mwa lakay konsa, epi apre sa m a tounen travay, paske pye a poko fin geri, m fè twòp efò sou li, se sa k fè li t ap plede anfle. So, m pa konn si nou wè m byen, mwen chita egzakteman nan galri lakay lan. Nou gen pou nou wè m tou. Mwen fè yon vlog pou nou. Avèk menm rad sa, mwen te al nan mall lan. Mwen te gen 2 3 bagay pou m t al regle, epi m te fè yon ti vlog. Vlog sa, m panse l ap di kisa mwen fè tout yon jounen. Mwen kòmanse filme vlog lan depi lè mwen leve nan kabann mwen. M ka di se kisa m te regle pandan jounen an, se tit lan sa. So n ap wè l nan next video. Epi mwen gen pou m voye yon bwat Ayiti tou. So m t ale nan 2 3 store, tankou Aldo, Le Château, Spring, Ardene, m gen pou m montre nou sa mwen achte nan Ardene. M achte kèk 2 3 bagay pou m voye. Epi m kwè tou, n ap wè pou m pral nan Walmart tou, m gen pou m al achte manje pou m voye an Ayiti. So, nou gen pou nou wè tout sa yo, tout sa m te regle pandan jounen an. M panse vlog sa, n ap jwenn ni nan samdi. Jodi an jedi, m panse n ap jwenn ni samdi. Ok? So ya, se sa, se sa. Epi pa bliye ankò, mwen te an relasyon, nou tout konnen ke mwen te an koup ansanm avèk yon moun, e ke relasyon an fini, e nou deside mete fen nan relasyon an. Byen, chak moun regle afè pa yo. Sa ke sa, m te bezwen tan pou mwen menm, pou mwen dijere tout bagay sa yo. So se sa k fè nou pa t tande m. Men pou le moman, sa va, mwen anfòm. M pa an tristès, m pa gen anyen. Grann mwen ki te malad, ki pa t pote l trè byen ditou, ditou. Bon, nouvèl yo pa fin mal tou. Li lakay li, nouvèl yo pa fin mal. Menm lè li paralize yon bò paske tansyon te jete l. So te gen yon pakèt bagay ki pase nan vi m nan jou yo ke m te bezwen tan. But pa kont, j'ai un live, ok? Mon live, c'est sur Instagram, chaque mardi à 9 h, LGBTQ, LGBT Live Talk, like, that's the name, ok? It's, se sou paj Instagram mwen an, Princess Dulce. Si w poko abòne avè m sou Instagram, now go Princess Dulce. So mwen fè live, LGBT Live Talk, chak mardi, ok? On parle de différents sujets, ok? Live sa gen pou bi pou li ka edike tout moun nan kominote LGBT an. Se ke chak mardi, nou vini avèk yon sijè. Malerezman, mwen te fè yon live mardi, guys. Mwen pèdi live sa. Live sa te tèlman bèl. Nou te pale diferans ki te gen ant tomboy avèk stud. Gen moun ki toujou panse se menm bagay e ke se pa menm bagay. Nou te defini STEM, sa sa vle di lè yon moun di li STEM, ok. M panse m ap refè live sa kanmenm, kanmenm, kanmenm pou nou, paske live la te trè, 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 trè bèl. So voilà, je suis de retour, je suis là. Ok? Je veux pas dire je vais poster des vidéos chaque semaine, chaque 2 semaines. Je ne sais pas quand, mais je vais essayer. Je vais essayer de poster le mieux que possible. Ok? Je vais essayer. M ap eseye poste videyo sa m kapab, sa m fè, sa depan de jou an. Paske gen jou m leve mwen an depresyon. Kòman m te ka di sa? M pa anvi fè anyen, se jis kouche, se jis dòmi, manje, fè jounen nan kabann mwen. E m panse sa ap pase avèk le tan. Men pou le moman, sa va, m pa malad, pye an, konprime an, m kòmanse pou m pran li, li la, m pa fè efò, anpil efò sou li. Menm lè nou fè, ok, gen anpil moun ki wè m ap fè videyo TikTok, yo di konsa ke se twòp videyo TikTok. Non, menm lè nou wè m ap fè efò videyo, m pa fè efò sou pye m lè m ap fè videyo TikTok. Nenpòt videyo TikTok nou wè m fè a, m pa fè efò sou pye m. M jis kanpe m fè videyo a, m pa fè efò vrèman sou pye m jan nou panse a, ok? So se sa, m te jis vle fè nou konnen ke mwen la, mwen anfòm, sa va. It's my phone. Sa va, sa va byen, ok? Se jis ke mwen la. Men m ap tounen back. Mwen gen plizyè videyo m ap pote pou nou. M jis kite yo la, paske lè m di m ap fè videyo, m ap fè videyo, m pa janm di. Ok, pa kont, nou wè kolye sa yo, n ap gade nan kou m nan. Mwen se anbasadè yon konpayi yo rele Mentor Officiel avèk Mariz, ok, sa se Mariz. Si nou bezwen li, gen bag tou, gen bèl bagay. Nou kapab use kòd mwen ki se Fritzline 80. N ap antre sou sit lan. Lè nou fin fè acha, epi n ap mete kòd mwen an, epi n ap jwenn gwo, gwo, gwo discount. Ok, guys? So, epi, mwen gen yon lòt konpayi yo rele Paradise Hair Product in Florida. So, nou gen pwodui mousse pou cheve, nou gen edge, nou gen glue, nou gen bagay pou retire lace lan, remover. So, m ap poste l la tou. Nou al abòne avè m sou Instagram, al abòne avèk paj lan, ki se Paradise Hair Product. Mwen ap fè yon videyo pou moutre nou pwodui yo soon. Pwodui yo nan wout, y ap vini. So, si w bezwen an Ayiti, w ap jwenn, w ap wè nimewo telefòn nan, w ap kapab rele. Epi mwen gen yon giveaway mwen pral fè tou pou moun ki an Ayiti. M ap fè giveaway a, epi m ap di w ki kote pou al chèche pwodui a. So, m bezwen moun ki sou paj mwen yo eseye pwodui an, pou yo pataje l avèk lòt moun yo, epi pou yo ka voye lòt moun achte. Al abòne avèk paj lan ki se Paradise Hair Product pou mwen, silvouplè, silvouplè, silvouplè. So, se sa, guys, m te jis vle fè ti bout videyo sa pou m fè nou konnen ke sa va, ça va bien, je vais bien, je suis de retour, je suis là. Pour le moment, m pa ka, restoran fèmen, gym fèmen, mwen gen pil ide vlog m ta renmen pote pou nou, but ou? Se ou? Se ou? Ki kote m pral filme yo? Tout bagay fèmen. Pa gen, bò isit lan pa menm jan avèk Etazini, Kanada yon ti jan pi strik, ok? Paske isi an, tout sa nou prèske itilize, tout kote nou ale se prèske piblik. Sante, sistèm sante a, Kanada, ou pa vrèman peye vrèman. Se sa k fè Etazini, moun yo yon ti jan pi lib, paske se yo ki fè tout afè yo, ki peye tout afè yo, sa vle di ke yo gen chwa pou yo chwazi, but bò isit lan, ou pa kapab. E men m te gen pwojè pou m al fè yon tatou, bagay tatou an fèmen, m pral fè yon tatou la. So, soon, soon, soon. So, se sa, guys. So, m swete ou pral renmen ti videyo a, ou pral like li, ou pral abòne avè m. Pa bliye like, pataje. Youn di lòt, Fritzline back. I'm back. So, yes, pataje, like, ok, share videyo avèk zanmi w, voye zanmi w abòne. Si w swiv mwen sou TikTok, voye moun TikTok ou yo abòne ansanm avèk mwen. So, yes. So, m panse next video m ap poste pou nou, m ap poste vlog lan jodi an. M te ale nan mall lan, m t al nan Walmart, et cetera. Paske mwen gen yon bwat m ap voye pou fanmi mwen an Ayiti. So, m te bezwen achte kèk bagay. So, m panse n ap wè tout sa nan videyo an. So, guys, se sa. So, n ap wè nan yon pwochen videyo.